Maxon, zafè teyat lakay. Mande moun yo pou yo al abòne a chanèl la, w konprann sa m di w. Trè byento epizòd la. Lèzòm mechan, yo rayi w pou sa w posede. Lèzòm mechan, yo gen move kè, yo pa vle w avanse. Yo mechan, yo mechan, mechan, yo mechan, move kè, move kè, yeah. Poutèt tè, frè touye frè, sè touye sè, slogan bann chòkèt pa ta viv si fè pat koupe fè. Lòm rache lòm pa may, nou yo pou tout bagay. Yo pa kwè nan pwogresyon, chita l ap pede batay. Lòm touye lòm rache, menm lè ou ta fache. Yo met Ayiti nan mizè, se kè l k ap rache. Yo pa vle wè w ap byen pase, yo pou y ap mal pase, vi w y ap krache. Lèzòm mechan, yo rayi w pou sa w posede. Lèzòm mechan, yo gen move kè, yo pa vle w avanse. Yo mechan, yo mechan, mechan, yo mechan. Gen bagay ki pase menn. M pa ka kenbe sa m pa vin di men. Shit. Kòman sa ye la? Kòman sa ye la? Kòman sa? Kòman sa ye la? Ha? Kòman sa? Kòman bagay sa ye la? M pral bay nouvèl mwen, mwen bagay ap bagay. Bagay sa gentan twò lou nan menm la wi men. M pa konn sa k pase la non men. Sa k pase la? Ha? M fè kado bay. Jan m fè kado sa. Sa k pase la? Sa k pase? Sa k pase la? Sa k pase? Sa k pase? M pa konnen non. Sa k pase la? Sa k pase la? M pa konprann non. Wi, kòman, bagay sa la menn. Bagay sa, djakèt sa la. Se yon bagay fò m pran la pou m al vann menn. Paske m pa konn sa k pase a menn. Ti bagay sa la menn. Ou wè la? Ou wè ti bagay sa la m vann ou la. Ou wè li? Ou konn konbyen kòb pou ban mwen. M vann, m vann, m vann, m vann bagay sa. M vann li. Mwen. Sa k pase la? Sa k pase la? Sa k pase la? Oh! Sa k pase la? Ha? Sa k pase la? Eh eh. M kite, m kite sa toujou. M wè, m t ap pi fre. M t ap pi fre. M t ap pi fre. Kèt. Chet, ban m tounen ankò. Ban m tounen. Ah, sa k pase la? Ban, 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 ban m wè. Non. Non, non, misye pa kont. Hey, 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 hey! Mal, mal, men malfwa! Woy! Malfwa, malfwa! Hey, hey, hey! Sa k pase la? Ou pa konnen sa k pase la? To a, eh. Sa pa fout pa manje. Si pa pat devan, m t ap manje. Bon, kounye a m pa bouke. Kounye a m pa ka konprann. Kounye a pou Jerry ban m de kabès nan men la. M pa nan youn de menm avèk Jerry. Jerry ban m de kabès kounye a malfwa rive nan bouda m. fè? Izi, se ou menm ki pou di yon bagay nan ka sa. Lasal! Yo kontan, yo konnen m t ap pale. Lasal la. M fout te sal li. Ou wè m? Èske w wè m? M pa wè w non. M pa wè w, m pa wè w. Mezanmi, gad kijan ti gason an fou, mezanmi. Gad kijan ti gason fou. Wouyy, m sezi. Bagay sa banm sezisman. Gade ti gason an pa fè moun anyen nan bouk la. Gad kòman l fou. L ap mache mache fatra. Sa k ap pase konsa mezanmi? Banm wè sa k ap pase konsa jodi a. Gadon pwoblèm. Ti gason. Dayou! Sa genyen? Chak jou, chak jou, se kouche, kouche, kouche. Han! Si pa fè ten, l ap fè lajwit. Han! M pa fè anyen, m kouche. Ou kouche? Vin pran ti lè deyò a, vin pran ti lè deyò a, ou pa ka chita sou mi an? Li ka fè ti kouche tou papa, e si l pa pòte l byen? An men si l pa pòte l byen, pa gen vye klinik nan bouk la la. May boul vye fèy te pou li. Ah papa. Bon, an nou kite sa. Pitit fi m, kòman inivèsite a ye menm? Inivèsite a la wi papa, ou konnen, n ap debat papa. Men kòman, èske m te voye ti kòb la pou ou? Chak semèn, yo te ka ba w yon 500 goud, èske l sifi? Bon, ou konnen nan peyi sa papa, ti lajan sa yo, yo pa ka itil nou anyen papa. Men, m degaje m kanmenm papa, paske m wè se redi w ap redi avèk nou papa. Se sa k fè m ap fè tout efò m pou m fini nan inivèsite a pou m ka ede w pi devan papa. Èske w kwè nan sa w di a, pitit fi m? Wi papa. Ou konn se yon pitit m renmen anpil. Wi papa, mwen konnen w renmen m. Se sa k fè m ap fè tout efò m papa pou m fini. Ti kòb wè sa a wè m voye ba ou a, mal bourik mwen m genyen, li menm m vann pou granmesi m vann li. Wi papa, ou konnen. Ou p ap pèdi sa papa. M ap ede w papa. Depi m fini nan inivèsite a, se sèl pou ou m ap travay wi papa. Pou ou menm avèk Dayou. Bon, men Dayou a la prèske pa renmen tout pase li. Pase se dòmi. Kouche dòmi. Men papa, li di m pafwa li santi l pa byen nòmal papa. Se sa k fè pafwa l rete ap dòmi papa. Fò w ka konprann li. Menm nan, m pa janm al nan jaden avè l non. Bagay te se piza, piza pou l ap manje, piza. Pizza papa. Kòman? Pizza, pizza. Pizza. E pa pizza papa. Ah ok. Ok, ok, ok. M fè diskasyon. Wi papa. Monchè pitit. Apre sa, kòman w ye a Dayou menm papa? Pale anpil, pale anpil, pale anpil. Men w konnen w pa sipoze twò pale anpil papa. Mete l chita pou pale avè l. M pa janm fè sa non sè m. Tout tan depi m pale avè l e joure l joure m pa janm pale avè l. Men papa ou sipoze pale avè l papa. Dayou pale avè l mwen konprann li papa. Oh Dayou gentan mennen nèg li nan lakou nan la wi. Bonswa, sa gen la? Bonjou. Bonjou matant. Kòman nou ye? Nou anfòm wi. Wi, m anfòm, m sot pran nouvèl la, se sezisman. M wè Fidès lan tout raje, tou sal, fou, toutouni. Fidès wi! M tèlman sezi, tout vant m ap fè m mal, menm kanpe m pa ka kanpe. Se kouri m kouri m di fò m vin di w sa la. E pa talè m wè nèg sa Fidès la? On ti nonm ki pa janm nan anyen a moun afè moun, pa janm demerite moun, pa janm di moun anyen. Mwen m sezi wè sa. Prèske li menm ki pote dlo ban m menm wi. M sezi wè l fou. Bon sa nou ye nan peyi sa a? M pa konn sa k ap pase nan bouk la konsa non. M pa konn sa k ap pase nan bouk la. Kòman sa ou te wè sa pou li la? Li te joure Dayou? Sa l te fè w? Eh mwen pa janm bon isit la. Mwen pa bon. An. Yon lòt bagay nou pa t konnen. Kisa k genyen? Anyen pa gen non m di sa anyen. E mwen k pa bon, mwen k vye moun isit la, mwen k pa bon. Tout sa m di isit la yo pa tande m. E pa kounye a, ou gad jan sezi. Sezi pou ta sezi Dayou. M pa ka sezi non mwen menm. Nan tèt mwen pwòp mwen menm. Li pa konn fè mal. Li respekte tout granmoun. Ti moun yo ti fanmi nou n ye, se menm kote a nou ye nan. Wè jan papa m sezi la, papa m sezi. Mwen m la, nenpòt sa m ta fè la li pap sezi. Lòt li, yè la, pye m moute mi wotè, li vin la menm sezi li pa sezi. E pa kou di Fidès ou Fridrès m pa konn jan yo rele l lan, e gaye la, e pa l sote. E pa mwen mete sou kote. Mwen konnen m pa t gen valè isit la, antanke pitit ou m ye. Non, Da pa di sa. Bon, papa te mete remèd sou pye w, Da, poukisa w di sa? Men pitit mwen, ou menm ki konprann. Hein? Menm manje m pa manje non, lè m gade pye pitit la mezanmi. Ti wè jan malfwa kouri pou malfwa vin wè kòman Dayou malad. Mwen papa m pa renmen m, papa m pa renmen m. Papa m pa renmen m. Kisa m fè Dayou? Li pa vle mal pou ou Da. Li pa vle mal pou mwen, m vin la mennaj mwen, m prezante papa m li, papa m pa janm vle fè on bagay serye. Mwen m bezwen mennaj, m bezwen mennaj. Se papa w li ye, l ta toujou ke pou l wè byen pou ou Dayou. Se pa pou di pou l ta lage w nan peyi a pou pran kenenpòt moun, pou fè kenenpòt moun ba ou. Fò li ta toujou bezwen byen pou l ta renmen pou ou. Papa w li ye. Anben, ban mwen, ban mwen la, wi, mwen Men papa tou, fòk ou fòk ou ka tande l tou papa. Enben malfwa, si ti moun nan. Ey, talè Osna, jan m ap dòmi grangou a, kon ap pou moun k ap dòmi grangou tou. Si ti moun nan rive laj li pou l renmen malfwa, ou jennen nou gentan. Bon vye bannann mwen pa ka ret nan jaden? Mete l chita Vye mango mwen pa ka rete? Ah, si m gon vye gode diri fò m toujou ap mare demi gode pou m ba li? Ebyen a ba l pale w kare malfwa, a ba l di sa devan nan kare li di w konsa oke n mennen mennaj li. Asepte avè l sèlman, w ap preche l, w ap di l yon seri de bagay pou l pa tonbe nan yon seri de bagay malfwa. Se sa menm wi matant. Antoulèka kòm kòm kòm. Mesye, bay Fidès la fè m mal anpil wi. Enben sa n ap fè la malfwa? Anben, mezanmi, anben, m pa konn koz li. Anben, chache pou n chache. Ou pa bezwen konn koz li, se ti fanmi nou n ye, se ti fanmi nou n ye, l fou fò nou ta konnen ki, fò ta chache wè l malfwa. Ou pa ka di konsa, ou se se la fò nou ta chache wè l pou nou konn kòman bagay la ye nan bouk la. E sa menm wi tati. Rosna bay sa yo m gen pitit, m pa ka boure tèt mwen nan bagay konsa. Ou pa konnen, m kal boure menm la anpi yon pitit m pèdi yon pitit mwen. Bagay sa, bagay sa, bagay sa deranje nou wi. Pou nou gade konsa pou nou wè fanmi nou ap kouri nan lari toutouni, fou nan tout lari, tou sal sa sa vle di. Nou pa ka konprann anyen sa k ap pase nan bouk la malfwa. Ebyen papa, gade kisa w ka fè pou li papa. M konnen w te gon mango la, ou pa manje l? M poko manje l non papa, m ap fè sa papa. Ebyen ok papa. M pa ka konprann bagay sa. Se yon bagay ki fè m sezi, yon bagay ki etone m. Tout bagay nèg! Ou pa wè de lekòl ou menm pou aprann yon bagay. Pou aprann yon bagay demen pou lè do w. Gason, gason, gason ap fini. E nan afè gason sa wè wè met manman w nan eta sa. Kite timoun nan repo l ou tripote l twòp kite timoun nan repo l fò timoun nan konprann tèt li tou li gran timoun ou pa ka ap rele sou tèt li konsa pale avèl pou l konprann se papa w papa l ou ye. Mwen, pou m ka dire, pou m ka fè on 2 mwa sou latè a, m genlè ap kite kay la ban nou. Ma fwa mwen m pa konnen non, e sa m te vin di w la wi, e nouvèl la m te pot ba ou la wi. Men May, kote w wè l la Rose la? A pa nan ranje lòt bò a m wè l ap kouri la nan tout raje ap fè bri. Anben m pral gade. E sa m wè la wi, nan raje a m wè l ap kouri. Anben w ap tou ale? Wi m ap tou voye la wi, paske e sa m te vin di w la wi. Mezanmi, mezanmi, Fidès pa menm nan anyen moun non Bondye. M pa konnen sa non. Hey! Nou pa anyen sou tè sa a non, nou pa anyen. Bagay sa tèlman di. Kounya la m pa konnen sa timoun nan fè, kisa l pa fè la. It's easy, here we go. Hey yo Maxon, zafè teyat lakay. Mande moun yo pou yo al abòne a chanèl la, ou konprann sa m di w. Trè byento epizòd la. Lèzòm mechan, yo rayi w pou sa w posede. Lèzòm mechan, yo gen move kè yo pa vle w avanse. Yo mechan, yo mechan. Ale la! Ale la! Kounya la, kounya la, e le moman pou m kouche. Yeah, pou m kouche. Wa, wa, wa. Sa e mezon, sa e mezon. Kounya se la m konsève manje m pou m manje. Ou konn sa m di w la? Yeah. Manje nè. Anè kraze. Sa ye la, sa ye la. Hein? Aye la. Ah. Aye la. Kounya la. Non, m pap di l. M pap di l. Men kounya Maxon nan mawon. Kounya yo fè m konnen se Maxon ki tchwe ki. Mo, mo, mo! Gade! Gade li! Eh, mo! Eh, m pral pale, m pral pale. pale a? Ou konn sa m ap pale? Fa! Fa! Kè m sote! Fa! Gade l! Gade l! Mwen, lè sa menm di sa. Mwen m di sa. Mwen t move. Chimèz. Nan zòn nan m di sa. M di sa. Mwen t move. Mwen t move. Chimè. Mwen t move. Zòn nan m di sa. Mwen t move. Met ti manje w nan men w. Visye. Sa santi bon. Met sa kòm chapo. Sa kòm chapo. Ou konprann? Lè moun wè m pou yo salye jeneral la. Nan boul pi gou m ap manje mango a sou. E m pa fè w. Nan boul pi gou. Ou konn sa m ap gen dyòl? Li cho! Li cho! M ap manje le mango! Le mango, le mango, le mango! Sa w gen? Sa w gen? Sa w gen? La kouri, la kouri. Lè m di w sa, kè m toujou kontan. Mango! Mango! M ra wè sa pi move. Kounye a nan dyòl mwen ye la. Lè m fin manje w, lè m fin manje w, sa se pitit yo. Sa se pitit yo, sa se manman. Manman di. Lè m fini m ap manje manman. M ap manje manman. Se sa. Frè Carlos la. Kay mwen. Yo ap m ret lakay mwen m ap pale a pitit mwen. Oh Fidès fou, Fidès fou. Chache Fidès m pa ka jwenn Fidès. E pa sa l te vini, genlè dè bouk li te vini wi. Humm mesye ooh humm pou m pran alsiyis la mesye anba vant yo m woule wi wè m pral met ajenou devan mamaz m pral pran pòz m al byen avèl m ka pran alsiyis sa sa m pran m pran. Sista! Sè! Ki moun sa? Depi kilè m te gen frè sa? Oh! Kiyès sa? M al la wi. Oh, m al la? Ou genlè bliye lòtrejou lè w te pase la lè m t ap pale avèk Alsiyis la, kòman w te resevwa m? Oh oh! An, lè nou menm Ayisyen, konsa nou fonksyone? Malgre m avèk frè w, ou gen pwoblèm avèk frè w, ou antre m ladan l kounye a se konsa w vin di m sista, sista de hell! Oh oh, voye w voye w, men w p ap ka pran m. Sèl mwen w p ap ka pran la. Gentan tout bagay sa yo gentan la a. Oh, ou pa t janm konn sa? E lè w te pase wi. Lè w te pase lòtrejou, se kòmsi sa k t atè se mwen w ta choute. Men domaj ou pa t ap ka choute m. Si m salye w, se alsiyis m salye. Aprè sa m pa salye w. Salye m, se pa alsiyis ou salye. E sa m ye? Se yon nèg wi m pran. On nèg m pran, m pa pran anyen ankò nan fanmi an, se yon nèg m pran. Maz, etranje pa ka vin jije nou la a non. Kisa k gen la? Sa k maz la? Sa k maz la? Se frè w m te pran. Dayè mwen m toujou di sa, ou toujou di konsa fanmi gason se pa tomat yo ye koulè nou bay nou pa bay gou. Ou fout gentan fè m wè sa. Oh Ma eskize m pap fè sa ankò. Oh oh eskize kisa? Bondye m ye? Bondye m ye? Ou konn se Bondye m ye? Sa w genyen? Ki pwoblèm ou? Monchè, ma eskize. Ma eskize pou kisa? Paske m anba, m chita. Maz, m prè pou m mande w padon sè m. M pap fè sa ankò. Ou kwè w prè pou m padone w? Pou aksyon w fè? Pou jan w sèvi avèk frè w? Kounye a mwen menm ki etranje la, ou panse si m padone w, ou pap retounen nan sa w te ye ankò? Pa anba al wè m map pase. Oh, sa w bezwen la? Antre pou mwen, antre pou mwen, granmoun ap pale, ap vin bagay, sa w bezwen anba bouch mwen? Maz, fè m leve non Maz. Ou bezwen m leve w? M bezwen leve w. Ou panse w pa retounen ankò? Pandan m anba a. Gen bagay m pa ka esplike moun non. M ap pral. Jan m ale koupe kat kabrit mwen deja. Si Asis mouri, oubyen m ta pral. Asis, met tonton an. Pou jan m ap la koupe kat kabrit mwen nan jaden. Oh, sa l ye la? La, wè la, la m flam. Wè la, la m joun. La m ble. Sa gen la? Hein, sa gen la? Oh, oh, bonswa. Sa k genyen? M ka ede w? E wè sa k genyen? M mande w èske m ka ede w wi. Non, bonswa. Èske m ka ede w? Bonswa! Fè m reponn. Oh! Li reponn wi. Li reponn, li di, m pa reponn. Li reponn wi. Li di, pa reponn. Eh. Ou kwè sa? Ey, ey. Ret nan wòl ou. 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 Ey. M di kal. Sa moun fou sa gen la? Ok la. Ala de kaka, sa moun fou sa gen la? A frekan! Lè yo fou konsa, tèt yo pa bon. Yeah, wi, wi, tèt yo pa bon. On pakèt bagay moun li vòlè. Li vòlè, fè konsa, son pakèt pitit moun li fè kadejak sou li, wi. Ou menm ki fou. Ou menm ki fou. Kounya m ta gen afè men ou menm m al ba li. M pa menm konn sa w menm fè menm. Sa sa gen la? Sa l gen la? Sa gen la? Li, kounya li pran bagay mwen an. Sa sa gen la? Sa l gen la? E pou mwen menm wi sa. Sa w gen la? Hein? Eh, piga e vòlè w vòlè ki fè yo fè w sa. Ey, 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 frekan. Frekan, moun fou. M ap pale avè w, moun fou. Ou tou sal. E pa kaka. Ou tou sal, gad cheve w. Cheve w tou sal. Kounya w anraje. Cheve w kanni. Si m fou menm w anraje. Cheve w kanni. Sa. Ala de kadejak li fè sou yon moun yo fè l sa wi. Moun fou. Mwen te di mwen la bagay. Li rele m la, li rele m. Mesye oo, piga e kèl bagay moun yo vòlè sa kèk kadejak li fè sou moun yo fè sa non, moun nan bouk sa yo pa bon non oh humm pito m mache sou 13 mwen m pa pile 14 mwen bò isi an pou yo pa fè m menm jan avèl oh bèl ti gason ankò wi pou yo dejwe l nan eta sa antoulèka se mwen k te fanmi m tap eseye fouye pye m nan dlo m wè sa l genyen. Junior gentan pase mal pou mwen la wi pito m al lakay mwen m al fon lòt refleksyon. Paske m se jèn tou m ap leve m pa konn sa k ka rive m pi devan. Bon m al lakay mwen. Oh sa gen la? Gade yon radòt e pa pral fè nan met ajenou. Padon m vin mande w frè. Paske sa m te fè avan ya, m gen konfyans. Gen grann sentàn la pou wap vin met ajenou an bay fwa. Frè, sa m te fè a m wè l pa t bon. Non si tèlman nap aji san rechefli. Se san rechefli nap aji wi. E pa paske w pi piti pase m, sa fè m vin met ajenou devan madanm ou la wi, madanm ou pa yon sen. Paske m wè m pa gen rezon. Se ou kap aji wi malfra. Ebyen malfra pap ka vin met ajenou la non. De tout fason m kontan. M kontan dèske w wè erè a ou fè a, ou vin repare erè a. M kontan anpil dèske w te vini. Madanm se. Enben n ap oblije leve l. Ou pa ka kite malfra atè a tankou se yon timoun non. Non, m ap oblije leve l. Ou kwè m mèt leve w? Ou pa vle kontinye ankò? Ah monchè sè. Ah byen oke frè. Monchè. Dakò. Ou konnen m apresye sa w fè a wi malfra. Monchè, sè, pandan m anba a m ap pase a wout lan. Men m di, si Alsiyis mouri, oubyen m ta mouri, si m mouri, timoun mwen ap pap pase mal. Non, jamè. Si Alsiyis mouri, timoun yo pap pase mal. M kontan, m kontan, oubyen. Poutèt mouri an, li tande m di, Oh! Chifonnen kenbe kòlèt mwen. Antoulèka defann se chifonnen ki eksite m plis wi. Ou wè se chifonnen ki tap fè tout bagy. Se pa mwen menm sèl, ou wè kòman sa te ye wi. An frè m ou ye pou yon moun, pou yon moun kap pran tèt mwen. M pa ta pral nan ze avèw pou chifonnen tou non. An ok si m konnen sè. Ou pa wè sa Ejèn Maglwa fè anba la. Ejèn Maglwa koupe tèt ti bouk kabrit mwen an wi. Woy! Ou pa vin nan yon pye ban mwen? Ou kabrit poko menm. Moun ki te bay Ejèn Maglwa. E pou Ejèn Maglwa degaje nan kabrit li. Sa gen nan wout a la pou Ejèn Maglwa koupe tèt kabrit la la. Sa gen. Monchè, ou pa tande on mo parèt nan bouk la la? O sa ka la k ap wè l. Anben mwen menm m pap la non. Si Ejèn Maglwa ka koupe tèt kabrit mwen, m ap kite peyi a pou Ejèn Maglwa. Anben mwen m di m pap la tou. Cheri gade nan makout la wap wè yon bagay pran dega. Malfra, m fatige la mwen anndan wi. Anben ok cheri, m pral nan machin nan. Kòman timoun yo ye? Kòman timoun yo ye? Yo pa pi, m pa gen anyen m ba yo la. Menm yon goud! Sa pran nan makout la, ba malfra yon bagay la ba timoun. Anben banm ba w sa. Kè sè, m pap janm nan kont avè nou. M ta swete sa. M ta swete sa. Bondye, bon, èske etranje ka vin jije nou la? Non ditou. Oh, bon, nou pa gen move kè nou menm. Anben ok. Anben. Anben ale wè, ale non, wa bay timoun yo bagay la pou yo degaje. Li vini? Anben m pral wè l talè. Anben ok. Anben ok, m byen kontan. Ok. M ap fè manman l nan gagè manje bon an. M pwale. A ti kòk senis la m ta ale, m pa konn si l ap bat non. Malfwa rive vin mande padon. Malfwa met ajenou nan pye m. Hey! Cheri, m sezi. Se yon relasyon l ap chache. Ou pa bezwen okipe l. Degaje w, fè aleken. Sa malfektè twòp. Al prepare aleken an. Veye bouch ou wi. Veye bouch ou lè w ap pale sèl. Ah m pa pè li. Al prepare aleken an. M pral fè sa. Mezanmi kounya sa, sa, sa. L ale l fè m bay frè l ladann. Nou tande patati. Sa, sa, sa ka fè. Men ni, men ni nan vi chè sa la mezanmi n ap viv la. Kote, ou pa bezwen okipe l, m pral bouyi m pral bouyi yon koton ba li. Mete la. Kot Faby? Wi manmi. Vin a, vin anba la pou wè sa w a jwenn. Nan men sa papa w bay. Men, pitit, ale pou wè sa w a jwenn pou vin bouyi bay papa w. Mwen sa m p ap ka met chodyè nan dife avè l. Konsa wi. Kraze. On fanm m ap met nan kay sa la. Bon, ti pitit la m p ap fè l anyen. Alsiyis. Bon, bon mamaj la, bon, on komèsan li ye, li konn li ka veye jaden. Nan boutik mwen an, bon, m gon ti boutik m pral fè la, fò m vann ladan. Ti tèworise sa w bezwen? Ou pa ka. Mwen la wi cheri. E lakay ou m ta prale la wi. Se vre? Men mwen, yon bagay pou di w? Wi. Pale avè m. Ou pa konnen sa ti mann la ap fè m la? M ap pale avè l, ou pa konnen yon fanm vin kenbe l nan kòlèt. Menm kalòt yo ba li wi. E vre? Ou pa konn fanm nan? M pa rekonèt fanm nan, m pa konnen yon fanm, m pa konnen a kisa fanm nan sanble. M konn se pa di avè w sèlman li ye. Oh! M kouri, m kouri wi. Tèt chaje. Ebyen, li deja e gran fanm li ye, m pa ka di anyen plis de sa non. Epi m ap chache l men m wè m pa wè. Bon, misye genlè al lavil. Paske m pa kwè misye t ap rete non. Epi menm di l pa di m sa? Di m non, aprè sot lakay la, ki kote w pral la? A mwen pa sot ankò non, dèyè ti manm lan mwen ye, kòm ou di l al lavil, m pral tounen lakay mwen. Ebyen, tounen lakay ou, m pa konnen si l vini jodi a, epi m ap fè w konnen pou w ka vin kote l. Oh tou chifonnen? Ey Jerry, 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 si w kouri l pap bon pou ou. Si w fonn ou rete fonn. Kanpe sèk kap bon pou ou la Jerry. Paske kò menm. Tou chifonnen sa. Jerry, kouri pap bon pou ou Jerry. Kanpe sèk frè m. Kanpe sèk. Si w kouri, wap rete kouri nèt. Jerry si w fonn, ou rete fonn. Jerry depi wap deplase se pou ou mouri. Se tankou wap deplase senpleman. Se tankou wap deplase. Kanpe sèk. Kanpe sèk frè m. Kanpe sèk paske kò la menm. Kanpe sèk. Kanpe, kanpe, kanpe. Kanpe. Kounya la, ou fè Christy vini, ou fè Taïsha vini. Deplase w non, deplase w. Deplase w. Se fè pitit mwen vini kounya, mwen m pral fè l vini tou mwen menm. Kòman fè pitit ou vini? Oh. Bon, ou pa ka fè m vini tou chifonnen. Ou pa gen respè pou mwen. Kounya pou pitit mwen, wap fè m pase mizè. Ou fè Christy vini, ou fè Taïsha ale, mwen menm tou. Ou pral pran banm menm son Christy tap bay la. Menm son Christy tap bay la, pral bay li tou Jay. Tou chifonnen, m pap fè sa ankò tou chifonnen. Kanpe la, kanpe la, paske kò, paske kò, kanpe. Tou chifonnen. Kraze poze w. M pa konnen sa kòman w aprann. Se pike w ap pike. Gade, m pa ka fè bagay sa yo. Kòman w aprann? M pa abitye nan fè bagay sa yo tou chifonnen. Ou pa abitye fè. Se bagay. Tou chifonnen, m pa ka fè bagay sa yo tou chifonnen. Ou pa konnen Christy te ka fè l. Tou chifonnen l ap fè m mal. Ay, woy, tou chifonnen. Chifonnen, m pa ka fè bagay sa yo tou chifonnen. Woy, Jezi. Woy, Jezi, mouri, mouri. Tou chifonnen, m pa fè sa ankò non, tou chifonnen. Tou chifonnen, woy, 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 woy. Pou Jerry fè, ou fè pitit mwen. Kounya, Jezi, woy, woy. Kounya, ki son Christy ta bay la? Ou wè la? M pral fè l avè w la. Non, tou chifonnen, m p ap kapab. M pral fè w vini la. Menm son Christy ta bay la. Menm son an, menm imaj la, se li ou pral bay la. Woy, tou chifonnen. Tanpri, tanpri, chifonnen, ban m chans la, m pa ka fè bagay sa yo. Menm son Christy ta bay la, se menm son sa ou pral bay. Tou chifonnen, m pa abitye fè bagay sa yo, tou chifonnen, m p ap kapab. Kounya m pa konnen konbyen fwa w te fè Christy vini. Konbyen fwa w te fè Christy vini? L ap fè m mal tou chifonnen, m p ap kapab. Sa vle di li pa t ap fè Christy mal. Wouy, tou chifonnen, woy, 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 woy. M pral montre w, m pral fè l la san redi. Pa fè m fè l, pa fè m fè l. San redi m pral fè l la, frè m. mechan. Yo mechan, mechan, yo mechan. Move kè, move kè.